Hello, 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 hello. Bonjou, bonswa, sa depann de lè ou pral gade videyo sa. Se Bella Winter Money ki antre lakay ou avèk yon bèl ti videyo. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo, mwen salye tout nouvo abòne mwen yo, ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou yon premyè fwa, yon gran salitasyon espesyal pou ou. Ok, nou tout ki toujou ap gade videyo m yo, ki poko janm abòne, mwen swete nou fè sa, ke nou pap regrèt, paske sou chanèl sa n ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay, anpil remèd natirèl. Pataje pou plizyè moun ka wè l, paske gen anpil moun ki bezwen sa. Oh la la. Mwen salye tout sipòtè mwen yo, tout moun ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote. Mwen pa gen mo pou m di nou mèsi. Mwen vrèman, vrèman remèsye nou pou kouraj nou anvè mwen menm, pou tout sipò nou ke nou ban mwen, ok? M pa gen mo pou m di nou mèsi, paske nou vrèman, vrèman ede m ansanm avèk chanèl lan, nou vrèman sipòte m nan tout sans. Yeah, guys, mwen vrèman, vrèman remèsye nou pou kouraj nou, paske nou twò, twò ede m. Menm lè m wè kounye a videyo pa vrèman fè views akoz mwen pa lage, mwen di nou sa deja, ki koz entènèt mwen ki ap bay yon ti pwoblèm ke m ap chèche aranje sa nan jou k ap vini yo pou m lage videyo pi souvan pou nou, menm jan mwen te abitye fè l lan. Men pou kounye a, mwen vrèman lage nou vre. Mwen lage nou, mwen lage nou, men se pa fòt mwen. Manke tan, mwen pa gen tan vrèman paske m ap regle anpil, anpil, anpil bagay. E anplis de sa, koz entènèt mwen. Sa koz mwen neglije nou, men nou toujou sou kè m. Dèfwa lè m gen yon ti tan, lè entènèt la ban mwen yon ti posiblite, mwen pase anba videyo nou yo. Men dèfwa li pa ban m aksè pou m woule yo ditou. Ok? Videyo mwen vini ansanm avè l jodi an, guys, se yon videyo ki vrèman sipè pou medam mwen yo, ok? Anpil moun toujou ap kòmante di se sèl pou fi. Mwen toujou pot bagay, no, n ap jwenn anpil bagay pou gason, sitou reset kote pou yo gen andirans pou madanm yo, mennaj yo, tou sa. Nou wè mwen toujou lage bagay sa yo. Remèd pou enfeksyon pou gason, mwen genyen l sou chanèl lan, se pa sèl pou fi mwen pote. Men sof ke ti videyo sa se pou medam mwen yo, ok? Pou nou ka rebondi, pou nou ka monte dach nou fè, dach nou gwo, ok? M kwè n ap vrèman, vrèman kontan e n ap jwenn yon bon rezilta. Nou eseye l, guys, e m ap poste yon foto m nan minyati videyo an pou nou ka wè l, ok? Paske se pa manti ke m ap bay. Mwen eseye l e mwen p ap menm fè resèt lan la menm, guys, paske mwen genyen ki gentan tou prepare, ok? Mwen genyen ki gentan tou prepare, se sa k fè mwen p ap fè resèt la. Mwen ap jis eksplike nou kijan pou nou fè l, epi li vrèman fasil, li pa gen konplikasyon ladan l. M panse n ap ka fè l. Yes, mwen kwè sa. Paske li fasil, fasil, nenpòt timoun ka fè l, jan m eksplike la, men mwen pa di li pou timoun non. Se jis pou nou ka konprann byen sa mwen vle di an, ok? Ok, guys, paske li vrèman, vrèman fasil, fasil pou nou fè. Mwen menm, mwen gentan gen la deja, mwen pa oblije fè l ankò. Paske lè l fini, mwen ka fè l pou mwen. Men m ap poste foto m, n ap wè foto m, se pa foto lòt moun. M ap mete nan minyati an, se pwòp foto pa m. Ok? Gen anpil pwodui yo fè pou moun gwosi dèyè yo, ki vrèman, vrèman bay pwoblèm aprè. Poukisa dèfwa ou ka fin pase yon bagay, epi aprè li ba ou yon lòt pwoblèm? Poukisa gen bagay ki fè efè sou kò a? Ou pa dwe pase tout bagay, men gen bagay se natirèl li ye. Tankou lwil doliv, nou konnen se yon bagay ki natirèl. Nou ka penyen, fè manje avèk lwil doliv et tant d'autres bagay toujou. Nou konnen vazlin nan li menm se yon pomad pou penyen. Li bon pou anpil bagay, ou ka gen yon doulè, epi yon kote k ap fè w mal, swa pye w, men w, tou sa ka gen yon pwoblèm, epi ou pase vazlin, li ap ba ou solisyon jis ou bay bon masaj, ok? Mwen pa bezwen fè yon lòt videyo tou sou sa, mwen gentan tou ban nou, ok? Aprè sa, w ap bezwen bè de karite. Bè de karite, nou konnen li bon pou anpil lòt bagay, ok? Nou konnen li bon pou anpil lòt bagay. Gen moun ki ap jwenn li, gen moun ki p ap jwenn li. Gen moun se online pou l achte l pou jwenn li. Men gen moun nan bò lakay li, l ap jwenn li. Sitou nan bagay afriken yo, li fasil, fasil depi w rive nan yon bagay afriken, ou pa ka pa jwenn beurre de karité. Gen plizyè tip beurre de karité, men sa ki vrèman pur lan, jòn nan tou, li pi bon, ok? Mwen pa di lòt yo pa bon non, men pa kont gen plizyè kalite. Men se jòn nan, yellow, men li nou ka wè li make yellow, se li menm ki pi bon, ok? Yellow an pi bon. Ok, pou nou pa ale twòp, n ap antre nan videyo an pou m ka eksplike nou kòman pou nou fè l, kòman pou nou prepare l, ok? N ap jwenn yon sipè rezilta, yon bon rezilta. Souke dada nou, medam, mate dada nou. Sitou nou medam, medam ayisyèn mwen yo, mwen konnen kòman nou ye deja. Depi nou wè nou gon bèl dach, gade se lè n ap mache se mate nou mate sa. Oh! Ap bay gason tiz, fè gason tonbe. Oh Lord. Paske ou pa bezwen nan mete silikòn, jan ou di l lan, pou deyò gwo. Men gen ti remèd natirèl, gen bon bagay ke ou ka fè, ke ou pa menm bezwen ale chiriji bagay sa yo, ok? Men sof ke li mande anpil pasyans, paske li pa yon maji, guys. Li pa yon maji, menm maji defwa konn pa mache rapid, jan yo konn di l lan. Pa kont, li pa yon maji, fò w gen pasyans pou tann li fèt. Pa panse ou pase l yon semèn oubyen 2 jou, 3 jou, 7 jou, 14 jou, ou gentan ap tann yon rezilta byen rapid konsa, ok? Ann antre nan videyo a. Twòp pale, men loulou, paske m konnen n ap tann ti videyo sa. Oh Lord! Ok, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon veso, w ap bezwen yon fouchèt oubyen yon bagay ke ou ka mikse sa m pral fè a, pomad lan, gomaj lan, I don't know. Ok, kisa w ap gen bezwen? W ap gen bezwen lwil doliv, se extra virgin nan, paske se li menm ki pi bon. W ap pran yon kantite lwil doliv, w ap mete nan yon veso, w ap pran yon kantite, lè m di kantite an, mwen toujou di nou sa, mwen pa mansyone fòs bagay nou ka gen bezwen nan resèt mwen yo. Sof ke ou fè l nan kantite ke ou bezwen, ok? Paske sa ka rive moun nan pa bezwen anpil, li jis fè yon ti kal pou l eseye, men konsa tou sa ka rive ou fè plizyè, paske sitou si bagay lan p ap gate, li ka rete, ou pa bezwen nan plede fè ti kal ti kal chak tan, ok? Yon kantite lwil doliv jan ke mwen di l lan, yon kantite lwil vazlin, ok? Epi yon kantite beurre de karité. Ok, pou plis enfo, ban m jis fè l pou nou ka konprann byen. Menm lè m gen la deja, ke mwen pa two bezwen, m ap jis fè l, ok? Nou ka wè sa se beurre de karité nou. Epi w ap jis pran yon kantite. Ok, mes chéris, mes bébés. Men li la, nou ka wè mwen pran yon kantite. Men li. Se pa paske mwen t ap fè l, men gen moun nan ou ka fin eksplike l bagay lan pou l fè. Epi li pa ka fè l, guys, ok? Sorry, mwen pa t ap fè l, e sa k fè bagay sa pa, lwil doliv lan pa debouche, guys. Pa bliye abòne, pataje pou plis moun ka wè. Epi nou pa ka bagay pou nou jwenn yon videyo pou nou wè li itil nou, epi pou nou pa fè l rive lwen pou l itil yon lòt moun tou, ok? La se lwil doliv mwen an. M ap debouche. Epi ou vide yon kantite lwil doliv, nou ka wè fòs mwen vide a, mwen pa pran twòp twòp anpil. Nou ka wè fòs ete a, paske mwen gentan di nou sa deja ke mwen pa bezwen. Sa se pomad Vaseline ke mwen genyen an, se orijinal lan, ok? Li se Vaseline orijinal lan, ke mwen gentan kòmanse sèvi ansanm avè l deja pou cheve m, cheve timoun mwen yo. Ke li pa yon bagay ki tou nèf ki poko debouche, ok? La mwen pral pran yon lòt kiyè pou m ka pran l pou m itilize l, paske fouchèt ke mwen pran beurre de karité an, li twò sal, mwen pa vle m foure l nan Vaseline nan, paske Vaseline nan se pa sèl penyen mwen penyen ansanm avè l, paske Vaseline gen anpil itilite lakay li, ke ou ka fè, mwen pa oblije foure menm kiyè. Ok, guys. La, mwen pran yon lòt kiyè pou m ka pran vazlin nan. Pa bliye abòne, pataje, like, mes loulous, mes chéris. Ok, sa se vazlin mwen an ke mwen pran. Pa konplike, guys, pa gen anyen ki konplike ladan. Sèl bagay ki ka pi difisil pou yon moun jwenn, se beurre de karité an. Men pa kont, ou ka achte l online. M pale nou kijan pou n achte l deja. Ok, men ni guys, se menm bagay yo mwen te di nou an. Ou pral bat li byen bat, guys. Ou pral bat li byen bat, epi lè fini w ap pran gomaj sa lè w fin byen bat li pou yo byen fann, pou yo byen kraze, byen molas, pou tout rankontre ansanm, paske pou l pa fè boul, ok? Lè w fin bat li byen bat, w ap pran gomaj sa, w ap pase l nan dèyè. Ok, egzanp sa se dèyè, sa se de bò dèyè, epi w ap pran l, w ap pase l, w ap monte l. Monte dèyè epi ba l ti masaj, ok? Li vrèman, vrèman bon. L ap ede nou, guys. Mwen espere ke nou te renmen ti videyo an. N ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, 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 guys. Love you so much..